mwen, pito mwen te fè bagay sa. Papa, m pa konnen anyen, Senyè, pito mwen te mouri. Michel. Michel di se Robert ki fè e pwazon an. Michel. Pwazon an kiyès ki konpoze l? Pale fò, Pale fò, nou pa tande, nou pa tande. Se pwazon l ap la. A vrè di, m pa konnen si se pwazon ki konpoze paske. Ki moun ki te fè l? Eval. Nou ba li, nou di se pwofesyon. Mwen zi yo, mwen menm la, m pa ka fè sa ankò. Mwen zi yo. Se dyalòg ki te genyen oparavan. Donk, te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rankontre moun dyalòg la. Epi a te vini, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, y ap sa rive. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan Kòman l fè rekonèt ou tou? Nan riyèl Lafoujè lakay mwen. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Misye ap di yon bagay. Premye fwa, premye fwa w t ap fè bagay epi, èske l te frape w vre? Mwen poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa, poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. La nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ban ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men, nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen l ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w ap di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa a, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Sa di, ou tiye yon moun, ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri ou menm. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li te vin, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epi w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, l t ap pi nòmal. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou Desizyon pou te rann tèt ou. Rann tèt ou a lapolis, ou pa kite Babekyou te mennen w lan. Paran w te Sa vle di paran w konplis. Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konnen w konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo aprè w Nèg nan mitan an, apa w pa di anyen. Michel, pa di anyen. Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy w ap fè ki montre ke sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Non, souke tèt ou avèk je w, avèk je w. Sa w gen pou di ou menm? Kisa w ka di? Eval. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Kisa w ka di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum nan jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum nan jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye yo kòmanse ap byen pale, dèfwa fè ti detounen. Menm jan nou se la nou ye, nou nan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay te fin fèt, e nèg sa yo se Pale pi fò. Se de nèg sa yo, se lè tout planifye, epi yo toufe demwazèl la, mwen m pa konn kiyès la se m pa t la, efektivman. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl la, m mete l nan doum epi n al mete l nan misyon. Kiyès ki transpòte l nan doum nan? Kiyès ki Nou tou lè twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl la? 9 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak se laprès pale, de lè byen nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto ki pibliye sou nonm nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M pa kot yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men sa m wè sou entènèt. Epi m di a, piga se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pi.